Hola, ¿qué tal? Byenvini sou chanèl sa ki se Bon Apeti ki rantre lakay nou jodi an. Ebyen, jan n kap remake, jodi an m pote pou nou yon resèt ki toutafè espesyal paske plizyè nan nou mande m ni, donk mwen pote pou nou pancake. Pancake lan se yon manje ki dorijin britanik ki vin adopte pli ta pa lèzameriken. Donk Ozetazini prensipalman se yon manje ke yo manje nan maten pou le déjeuner, yo konn pran l tou o moman d'un goûter. Donk li toujou akonpanye le pli souvan, akonpanye de yon siwo ki rele siwo derab. Gen moun ki konn mete konfiti sou li, ki konn mete frèz sou li, e tou gen moun ki konn manje l osi senp konsa. Donk jodi an mwen pote resèt sa pou nou, paske se de engredyan ke n ap sezi wè nou tout genyen nan kwizin lakay nou. Alò, san nou pa pèdi tan, an nou antre dirèkteman nan resèt lan. Jan nou sot wè a la, mwen fèk mete pou nou ki kantite n ap bezwen pou chak engredyan. Epi la, nan yon bòl, nou pral fè yon melanj avèk 150 gram de farin nan, 1 cuillère à soupe de cannelle, 3 cuillères à soupe de sucre, 1 cuillère à soupe de levure chimique, sa yo rele an espanyòl polvo para hornear, epi n ap bezwen 2 ze, ok? Donk nou pral mete yo ansanm nan yon gwo bòl e sitou yon pense de sèl, paske malgre l sikre men kanmenm, donk fòk nou ajoute yon pense de sèl ladan l pou l kapab ba li yon gou ki vrèman enteresan. Ok, n ap bezwen 2 ze, n ap kase yo, paske nou pral separe jòn nan de blan an, ok? Lè nou fin kase l, n ap mete jòn ze an sou farin nan. E kounye an, nou pral bat blan ze a, n ap monte l an nèj, ok? Donk, n ap fè sa si nou gen yon mixeur à la main électrique. Men sinon, si w ap fè l à la main menm jan ansanm avèk mwen, un peu de courage, paske w ap gen yon bon 10 minit pou w ap byen bat li jiskaske blan ze a monte an nèj, ok? Donk, an nou rete swiv paske se vrèman fasil, men fòk ou gen yon bon pasyans nan moman w ap bat li an la. Jan nou kapab remake, ok? Donk, l ap monte, l ap monte, l ap vin rete an nèj, jan ke nou ap gen bezwen nan. Ok, n ap bat li jiskaske nou vin genyen yon teksti ki vrèman epè. O pwen ke menm ke nou chavire l nan asyèt oubyen nan resipyan n ap bat li an, li p ap tonbe, ok? N ap wè mwen vire asyèt lan, li rete entak, li pa bouje ditou. Donk se nan teksti sa, se nan nivo sa ke nou ap gen bezwen. Donk yon fwa ke nou genyen, nou reyisi l konsa, nou ap kontinye avèk resèt la. Ok, donk aprezan la, nou raple nou ke nou te genyen tout rès preparasyon an ke nou te gentan mete nan yon resipyan, nou ap vide lèt ladan l. Donk nan moman ke n ap vide lèt lan, n ap remye l an menm tan, ok? Donk n ap fè les deux à la fois, konsa pou l kapab pa fè boul, pa bliye li te genyen levure ladan l, donk fòk nou fè sa konsa pou l pa rete fè ti boul. Donk n ap kontinye paske resèt lan deja, donk yon fwa ke w fin reyisi 2 etap sa yo, dizon ke ou deja genyen pancake ou ki kaziman fin prepare. E raple nou ke nou te sot monte blan ze a an nèj, donk nou ap mete l de a poquito, ok, si peu à peu, donk nan preparasyon sa, donk n ap mete l petit à petit. Donk nou p ap mete l an sèl kou, nou ka mete l an 2 a 3 fwa, paske a chak fwa nou mete un peu, epi nou ap kontinye fè miksaj lan ansanm avèk li, konsa pou nou kapab gen pat a pancake nou an ki vrèman bon, paske depi nou reyisi jan m di nou an, se deja prè notre pancake. Ok, kounye an, nan yon pwèl cho, nou ap mete preparasyon nou an, ok, si nou gen yon louch, ok, nou ka mete l peti a peti. Donk, se 3 minit de chak kote. Donk, di moman ke nou wè ti bil sa yo kòmanse ap parèt sou li, se ke li kòmanse kuit pa anba. Donk, e 3 minit anviwon, donk w ap chanje l bò, konsa de pati yo ap kapab kuit. Ok, n ap kontinye, n ap fè menm pwosesis lan, n ap mete yon louch, donk n ap kite ti bil yo kòmanse monte, e n ap kite l pou 3 minit, answit n ap tounen l fas pou 3 lòt minit. Donk n ap fè l osi rapidman pou nou kapab pase nan dènyè faz la. Jan n kap remake, mwen koupe videyo a konsa pou nou kapab pa enpasyan, donk mwen fè l vrèman bokou pli kout. Donk avèk yon kantite engredyan ke nou wè m te afiche nan debi videyo a, nou kapab genyen 7 pancake konsa nan yon gwosè ki vrèman nòmal. Donk m espere ke nou ap fè l. Donk e vwala. Kounye an mwen ap ajoute salsa sou li. Donk ou menm ou gen dwa mete konfiti sou li, ou gen dwa mete frutisha, frèz, ok. Donk ou kapab mete sa w vle sou li. Donk kòm ou kapab manje l jan ou vle, donk mwen mete salsa sou li. E vwala, donk mwen kapab gentan pral disfruta li. E kòm nou nan peryòd fredi an Arjantin, ou gen dwa pran nan moman merienda, si w kapab pran avèk te tou, li vrèman, vrèman bon. Nou pral goute li la pou nou wè kòman ke li sòti. A ver. Non, li vrèman bon, ok. Donk, li vrèman sòti jan ke li dwe ye an. Ok, donk li vrèman byen kuit. Li vrèman santi bon, odè kanèl lan ladan, li vrèman delisye. M espere vrèman, m envite nou fè l lakay nou. Se domaj ke nou pa ka goute l. Donk, deja wè ki jou nan semèn nan w ap kapab fè l lakay ou, paske se de engredyan ke nou tout genyen nan kwizin nou, e se yon resèt ki vrèman fasil. N a fè m konnen kisa nou panse, ok? Donk, mwen renmen lè nou pataje ansanm avèk mwen feedback de videyo a, kisa nou renmen ladan l, ok? Si nou fè l lakay nou, kisa nou te mete ladan l e kòman li sòti pou nou, sa fè m vrèman plezi. E pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan si w poko fè sa. Si w toujou ap gade resèt yo, ou poko janm abone, m espere ke se videyo sa ki pral fè w abone. E pa bliye tou aktive klòch notifikasyon, konsa ou pap rate youn nan resèt yo. E jan m toujou di nou, n ap wè trè byento nan yon lòt videyo, nan yon lòt resèt. Tchao!